Bonswa frè m ak sè m yo, bonswa, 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 se zanmi w Dodo ki gen yon pwoblèm k ap travèse l nan moman an. Mwen vrèman, vrèman, vrèman boulvèse paske m achte yon kado jodi a se anivèsè madanm mwen, m achte yon kado, tout sa mwen fè pou mwen ba l kado a, mwen pa vle ba li kado a pou li, pou l fache. Mwen pa vle ba li kado a pou l pa santi, pou l santi ke sa pa merite l, mwen te dwe ba li yon pi gran bagay. Mezanmi, tout jan m panse pou m ba li l, m pa ka ba li l. Aktyèlman l pa avè m la. Li jis al nan makèt. Men, mwen menm m ap panse kijan m te ka fè sa. An ok. Ann swiv e kisa m pral fè paske m pral panse. M panse ke sa m pral fè a pral bon. Ann swiv ansanm avè m. Pa manyen anyen non. Non ou menm. Pa manyen anyen. Ou di ou fè m konfyans, pa vre? Ann ale, ann ale. Sa Dodo pral fè la? Bon, m di w konsa ke m fè w, ou di m ou fè m konfyans. Men kite sachè a. Petèt, non, ou mèt kite l, ou mèt kite l. Wi. Ann ale, ann ale. Ou frape nan tab la, pa vre? Ebyen, ann ale, ann ale. Ann ale, Florence, fè m konfyans, fè m konfyans. Ann ale. Ann ale, ann ale. Ou nan chanm nan. E pou etenn limyè a? Ou nan, ki nan etenn limyè sa? Ou nan chanm nan. Pa vre mache, vini, vini. Ou pa vle retire bagay nan. Non, sandal la te sot nan labou. Ann ale, ann ale. Ou pa bezwen chita, pa chita, m pa mete w chita. M pa rele w pou chita. Kanpe la. Kanpe la. Kanpe la wi m di w. Kanpe la. Ou wè m kenbe w men w? Sa m fè la? M ba w fè anyen non. Bon, ou bouche je. Ah, ok. Sa w tande la? Avanse dèyè. Ou mèt debouche figi w a men sa. Ou renmen l? Sa k pase l la? A ki l ap fè gwo bri lakay moun mwen? Sa k pase l la? Ou ka li sa pou mwen? Bòn fèt, ma. Bòn fèt, man. Man. Sa se yon efò ke mwen menm mwen fè. E ou pa t konnen m te gen kòb. Non. Jis m eseye fè l. Ki bò te kite l la menm? Ou pa bezwen konnen, se yon sipriz li ye. M eseye fè l. Jis, m ap di w konsa ke fè tout mwayen posib pou konsidere m kòm yon moun. Ok? Paske m pa gen anyen pou m ba w. Byen ke l piti, li pa gen anyen anndan l. Men lè w ouvè l, w ap wè sa l ye. M ap di w bòn fèt, ok? Ou mèt ouvri l. M pa pou ouvri. Ou mèt ouvri l. Ou fè foto l? Ouvri l, ouvri l. Ou mèt ouvri l. Ou mèt chita sou kabann nan kounya, ou mèt gaye tout bagay. Se sa demonstrasyon an m te bezwen fè w wè. Ah, mèsi. De rien. Sa son ti demonstrasyon li, li pa gwo. Jis mwen batay anpil pou m jwenn sa. Jis m ap di w konsa ke se pa sa sèlman m te ka fè w kado non, m te ka fè w kado plis. Men malerezman, bagay yo poko gra. Ebyen, pa gen pwoblèm. M sezi. M tèlman sezi, m ap tranble la pou m foure nan sachè. Hum! Men sa k pase a, men sa k te pase a. Men sa m t al panse a, nou tande m di nou m t al panse, men ni. M kontan, m vrè vrèman kontan de sa k fèt la la. M pa kache di nou, sa fè m kontan anpil, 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 anpil. Imajine nou, ti sa a, ti sa a mwen fè yon moun kado, li kontan, mete l tèt anba. Ti sa a m fè yon moun kado, li kontan. Hum! E ou menm k ap bay machin nan, èske madanm ou kontan? Èske menm moun sa w bay machin nan pa ba l lanmou? dèyè l, li pap pral dèyè lanmou yon lòt kote. Paske lanmou primòdyal nan yon relasyon. Men ni wi, anivèsè l, ke mwen ba l ti sa, li kontan. Men ou menm ou chita w ap depanse, ou panse ke se konsa ke fi a pral li menm, li pral devanse l. Non, l ap toujou rete, pou l ap toujou al chache lanmou yon lòt kote. Mezanmi, m ap di nou bay madanm nou lanmou tande, paske mwen menm, m pa kache di w m pral byen pase, sa fè m di w m pral byen pase. Nan moman la, pou jan m wè kè l kontan la, ma vyann mwen pral ogmante sou tèt manje m. E m pral pèdi nwit plis. Ou konprann? M pral pèdi nwit plis, m pa bezwen ba nou detay sou pèdi nwit lan, men m pral pèdi nwit plis. E answit, pou ti sa sèlman, gade valè bagay mwen gentan gen. Men nou menm gason, nou menm jènjan yo, m konnen mesye nou kapab. M konnen nou kapab. Byen ke avan mwen pa t wè anyen, m pa t wè nan ki sistèm pou m ta ba li paske m te wè l te twò piti. Men li menm, li te twouve sa ta, li te twouve sa son gran, li te twouve sa se syèl la m te pran m met atè pou li. Monchè, renmen madanm ou tande papa. Renmen madanm ou tande frè m. Ba l lanmou tande papa. Se pa machin nan, se pa pil kòb la w genyen an non, e pa, kòman m ta di sa, se pa biznis la w genyen an non ki pral fè l renmen w. Se mete madanm ou an konfyans epi fè l ti kado detanzantan. M p ap di w sa fò. Fè l ti kado detanzantan. W ap jwenn, w ap jwenn love. Ou konprann? Y ap ba ou l san ke ou pa mande. Oh, oh. Ah monchè, bay madanm ou love tande frè.